Chantè sa pa janm rele m. L ap regle afè fanm li. Misye pa janm. Oh! A kwaze misye la. Oh! Alo. Kote w pral la? Sa w ye la? Ou pa wè kou m? M tounen yon microwave tèlman m cho. Sa w ye la? Epi, otrefwa lè m fè yon pete, m pran sant li m konsome l. Kounye a m mèt fè yon misil. M pa. Enben kounye a kote w pral la? M pa ka pran sant li monchè. Met kò m m ap met deyò la m pral kay oungan pou yo trete m. Sa vle di la ou gen kowona ou chwazi al kay ougan? M sot kot pwofèt ma. Fout retire sa nan djòl ou. Ki pwofèt w ap site la? Li pa pot anyen m pral kay yon gangan. Fò m al kay gangan pou m al pot sere pou m al jwenn. E nou menm sa wi, lè nou gen yon ti maladi nou pa menm konn sa n gen n file kay ougan, n file kay pastè. Baz, al lopital tande frè. Kowona. Kowona men epi w vin ban m lamen menn. Bon wi ban m lamen. Ok. Tenten an pran m la vin ban m. Oh! Tèt mwen! Ey fanatik yo, m renmen nou anpil kòman nou ye? E jodi a nou ka wè ke n pote yon bèl mesaj pou nou, m panse nou konprann sa k pase a. E nou gen sa kòm defo, depi n gen yon ti tèt fè mal, chwazi al kay pwofèt, chwazi al kay gangan. Koupe m sa sèk. Depi w santi w gen sentom sa yo, tèt ou ap fè w mal, ou gen lafyèv, w ap mal respire, so al lopital, pa kouri al kay ougan. Kenbe sa, mete l an pratik epi n ap wè kijan n ap konbat maladi a. Se te Jimmy JJM Center.